amor, sa k ap fèt? Jodi a mwen kontan tounen back ak yon nouvèl videyo pou nou. E deja nan tit videyo a nou tou wè de kisa mwen vin pale. Pral gen bagay! Si toutfwa ou renmen ide a, m ap pran yon ti poz pou abòne ak chanèl la. Ok, mwen tounen e mèsi a ou menm ki abòne. Ou menm ki potko fè sa, mwen konseye w fè sa kounya koz gen anpil bèl bagay k ap vini, mwen pa ta renmen ou pèdi yonn ladan yo. Ok, jan m te di w la, nou menm medam yo, mwen vin eksplike nou kòman pou nou fè ti bèf pou mennaj nou oubyen mari nou, ok, pou nou byen satisfè l. Ok, premye sa ou gen pou fè lè ke ou pral fè ti bèf pou yon nèg, ou dwe mete l kouche, si se sou kanape a oubyen sou yon chèz ou pral fè l, oubyen sou kabann nan, ou dwe mete l kouche pou byen karese l, ok. Byen karese l, fè l eksite avèk bèl ti pawòl, ok, ale bò zòrèy li, soufle bèl ti pawòl nan zòrèy li, ok, pou li eksite, byen eksite, ale nan tete l tou sa. Tout kote ou konnen ki sansib nan kò mennaj ou oubyen mari w. Ok, lè ke ou fin byen karese l, ou vin mete l sou sa, wè bagay la rèd atò, ok, towo a rèd. Ok, kounye a la, ou pral pati pou fè ti bèf pou mari w. Kòman ou ka fè ti bèf pou mari w? Gen gason yo gen po, gen tou yo pa gen po. Ok, si se gason, m ap pati pou gason ki pa yo a gen po a. Si gason an gen po, w ap jis kale l, epi ou kòmanse soufle nan kote ke ou wè, kote ki gen ti twou a, kote ke pipi a ap sòti a, ok. Ou kòmanse soufle, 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 jiskaske ou fè nèg la eksite. Lè ke ou wè l byen eksite, epi ou pral pran pwent lang ou, w ap ale avèk pwent lang ou. Ok, ou prale avèk pwent lang ou, epi pandan ke w ap souse pou li, pandan ke de men w nan bouch tete l, w ap byen souse pou li, w ap fè l eksite. Lè ke ou bouke kounya, ou pral pran de boul grenn nèg sa, ok, mesye fòk nou pwòp tou wi, jan de bagay sa yo ou dwe pwòp. Ok, ou pral pran de boul grenn nèg sa, w ap rantre l nan bouch ou, epi w ap byen souse pou nèg sa, ok, w ap byen souse, w ap byen souse, nèg sa ap tèlman eksite, pandan men w nan de pwent tete l, w ap pase men w sou kò l, pandan ke w ap fè bèl ti alsiyis nan zòrèy li, ok, w ap fè gwo alsiyis, pa rete ap souse epi san alsiyis, non, li p ap eksite, fò w fè alsiyis, ok. W ap byen souse nèg sa, lè ke w fin souse de boul yo kounya, w ap tounen ankò, ou pral kenbe bwa nèg la avèk de men w, ok, pou w ap souse pou nèg sa, pou w ap souse pou nèg sa, ok. Haw, nèg sa ap tèlman eksite, anfen, ok. Si ke nèg la ap vini kounya, ok, lè ke w ap fè sa tou, bouch ou pral plen krache. Pou evite, paske krache se yon bagay ki santi di, w ap bwè anpe, w ap lage anpe sou tèt bwa nèg la, pou tèt bwa nèg la byen mouye, ok, pou l satisfè de sa w ap fè a. Nèg yo gen yon mòd tou, lè yo rive yon lè, yo konn vle rantre tout nan bouch ou pou y ap toufe w, ok, bat pou pa vomi lè, paske yo renmen sa anpil, ok, pou yo ap toufe w a bagay la. Lè ke l ap fè sa tou, bat ou menm pou pa vomi, ok, fè l antre dwat nan gòj ou, ok, pou pa vomi. Lè sa, lè l retire l tou, w ap wè bouch ou plen krache. Lè sa, w ap bwè anpe, w ap lage anpe sou tèt bwa nèg la, epi w ap pase lang ou, w ap pase lang ou, w ap pase lang ou pou fè nèg la eksite, ok. Sa se pou mesye avèk po yo, ok. Mesye ki san po yo, mesye ki yo pa gen po yo, men kòman w ka fè l? Se menm bagay la, w ap jis byen karese nèg ou, mete l kouche, byen karese l, fè bèl ti alsiyis, mete l sou sa, ok. Byen karese l, ok. Lè ke ou fin byen karese nèg la, epi si se sou kanape a oubyen sou kabann nan, ou pral met ajenou devan nèg sa, si se sou kanape a oubyen sou yon chèz, ok. Epi w ap kòmanse souse, ok, w ale nan de boul grenn yo avan, ok. W ap byen souse, ap pase pwent lang ou, poko nan foure bouch ou, poko foure l nan bouch ou non, pase ti pwent lang ou, ok. Epi w ap souse pou nèg sa, w ap souse, w ap souse, w ap souse. Lè ke ou fin souse de boul grenn nèg sa yo, la ou pral pran kann nan atò. Ok, lè ke ou pran l. w ap byen souse tèt li, ok, ou pral soufle ti van nan bouch bwa nèg sa, kote ke pipi ap soti a, epi pou eksite l. La ou kòmanse atò, la ou kòmanse, nèg la pral vle rantre tout nan gòj ou, epi atansyon, make sure ke pou pa vomi, gen moun, lè ke li rive nan gòj ou, li ka fè w anvi vomi, ok. Lè ke ou anvi vomi, lè sa ou pral etire l. La ou pral sòti ak anpil krache nan bouch ou. Ou pral bwè anpe, w ap lage anpe ankò sou tèt bwa nèg la. Epi ou pral kòmanse byen souse pou nèg sa, jiskaske ou rann li fou, ok. Nèg la ka menm arive ejakile nan bouch ou. Lè ke li ejakile nan bouch ou a, gen fi ki pa renmen bwè spèm gason, gen fi ki renmen sa tou. Mwen m pap di si m renmen l, a si m pa renmen l. Ok, lè ke ou fin byen souse epi nèg la anvi vini, ou ka kite l voye nan bouch ou oubyen sou tete w, m pa konnen. Sa se pral ou menm, sou vizaj ou tou. Sa se pral ou menm. Ok, se konsa ou ka fè ti bèf pou yon gason, pou fè l fou pou ou, pou fè l, waw, pou fè l, m pa konn kòman m te ka esplike sa, ok, e mesye yo renmen sa tou. Pa bliye si w te renmen videyo sa, bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou di sa w panse, si w potko fè sa, abòne, epi n ap rewè nan yon lòt videyo.